Hello la famille, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante, gwosès, antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi a, m vin pale nou sou byenfè fig mi genyen sou sante bebe yo. Pa bliye ke fwi avèk legim yo kontribiye nan sante bebe. Yon timoun ki deja gen 6 mwa, li enpòtan pou kòmanse alimante l avèk fwi e legim yo. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne avèk chèn nan, sa w ap tann toujou? Chak jou w ap gad videyo m yo e YouTube di m ke w gade yo. Abòne avèk nou ou p ap regrèt. Fig mi yo se yon fwi ki kapab fè bebe yo gen plis enèji e anplis tou gen plis vitamin ke kò yo bezwen pou ke yo kapab pi byen fonksyone. Li gen ladann potasyòm, li gen manyezyòm, li gen vitamin A ki bon pou sante zye timoun nan, e vitamin C k ap ede timoun nan konbat grip, rim, e fyèv pou m site sa yo sèlman. E vitamin B tou ki ede timoun nan konbat anpil bagay. Li ede timoun nan tou pou ke li pa konstipe fasil e anplis tou ede timoun nan toujou rete idrate. Men kòman ke nou kapab prepare yon resèt avèk fig mi pou bebe yo. Nou kale l, avan tou nou lave fig lan, nou kale l mete l nan blender a, epi nou mete lèt nou konn abitye bay bebe an nan blender a, nou tann ke li trè fin. Kou l fini, nou mete l nan ti bòl pou bebe, apre sa nou bay bebe resèt sa ki vrèman bon, ka fasilite bebe an genyen tout sa m sot di avan yo. Deja, bòn degistasyon, m konnen ke li vrèman gou. Pa bliye pataje, like, kòmante, si w poko abòne, abòne avèk nou, paske ou p ap regrèt. La nou pale de gwosès avèk bebe sèlman.